Ey, sa ap fèt, so byenvini nan videyo sa. So, m rankontre anpil nan nou k ap di konsa, m ta anvi konnen kijan pou nou ka itilize Pirate Ship la, paske of course, nan moman sa, gen anpil label sou Amazon menm, yo vrèman chè pou ka achte l. Imajine w, ou vann yon bagay pou 25 dola, pandan ke lè w al gade sou Amazon nan anba bay shipping, ou wè label la pou 20 dola, w pral peye 18 dola. So lè sa, kisa w ka fè? Ou ka ale sou website sa ki rele Pirate Ship la, jan w wè l ekri anlè a la, pirateship.com, ale sou li, and then ou ka kreye yon account. Sa k pi bon ansanm avè l la, se ke ou p ap menm bezwen al peye pou li, platfòm nan li gratis. So anlè la, kote ki make create a free account lan, w ap just klike la, and then yo pral mande w tout enfòmasyon sa yo. So y ap mande w mete email ou, mete full non, mete adrès kote w rete lakay ou, mete nan ki city ou ye, nan ki state, ok, nan kote ki make konpayi a, li optional, sa vle di ou ka pa bezwen mete anyen nan li paske li free, ok. And then anba la, kote ki make create your free account, w ap just klike la. So kounye a la, ou t ap tou gen yon account avèk Pirate Ship. So next, once ke li ouvri, anlè la, premye pati sa ou wè la, pou ka kreye yon label sou Amazon, ban m retounen a zewo nèt pou ka yon bagay. Ok, but ban m login sou pa m nan, of course, fò m login. M ba l kèk segonn. So anlè la, ou ka wè kote ki make create a single label, se la w ap klike sou li la, pou ka kreye yon label pou customer pa w, ok? So anba la, w ap mete, se la, w ap mete full adrès pa w la, kote ki make ship from nan, se adrès pa w ki sipoze la. So, ann nou kite l sou adrès la, adrès biznis pa m nan. Lè fini la, kote ki make ship to a, premye pati anlè la, se la w ap mete enfòmasyon customer ki achte pwodui sa sou Amazon Store pa w la. Ok? Anlè ou p ap bezwen mete email address customer a, but w ap bezwen mete non an, full non customer a, adrès customer a, city, nan ki city li rete, nan ki state, ki zip code customer a. And then la tou, pa bliye mete sa, si customer a se nan apatman li rete, so w sipoze mete apatman yo. And then anba la, w ap desann anba, la, nan type of packaging, ou ka chwazi èske se nan box ou pral ship pwodui sa voye bay customer a, oubyen èske se nan bag. So yo ba w anpil lis la pou ka chwazi. So, si se yon liv ou te vann sou store pa w la, of course, se nan bag ou t ap chwazi, paske box la, se nan box l ap plis lajan, ok? Nou t ap klike sou bagay sa la, sou bag la. And then la, se la w t ap mete ki dimansyon bag ke w ap voye pwodui sa ladan. So, kòm nou tout konnen deja, size bag pa m yo se 10 pa 6 pa 2. So la, yo ba ou sèlman 2 pati. W ap mete length lan avèk width, ok? And then anba la, se la w ap mete konbyen pwa ke pwodui sa peze. Nou ka di 2 pound. And then ou t ap desann anba nèt, nèt, nèt. Ou t ap klike sou get rates, and then otomatikman, ou t ap tou gen yon shipping label, yo t ap ba w opsyon pou w te ka peye pou li, and then ou t ap tou gen shipping label pou pwodui pa w la. So se konsa pou w ka itilize Pirate Ship la, se pa yon bagay ki vrèman difisil li ye. Ok? So si w te wè videyo sa te ede w, just kòmante anba videyo sa, di m kisa w ta bezwen èd ansanm avè ankò. So pa bliye subscribe sou YouTube channel sa, lè fini kite yon like tou. N a wè nan lòt videyo ankò. Peace out.